Sa va. Depi maten m wè w pase, depi lè w pase a la, m ap veye w la, m poste la, e ou menm m ap tann kilè w ap pase tounen la. Paske. Lè w te kanpe w ap pale a mennaj ou? Non, m pa t pale a mennaj, m t ap pale a yon zanmi. Se akoz m ap pale a zanmi an ki fè m pa t rele w. Ah, eskize m. Paske byen de jou sa, mwen wè w ap pase, toujou ap pase sou Kasya. Ou konnen m vrèman enterese de ou. Enterese de mwen nan ki sans? Kya, mwen, bon, mwen renmen w anfèt. M ta renmen, m ta renmen, m ta. Ekout, ou pa konnen m, ou apèn pantan sou mwen nan yon zòn, ou gentan renmen m. M pa apèn pantan sou ou. Il y a des temps ke m ap gade w ap pase nan zòn nan la. Sa ka rive w ap swiv mwen, men sa pa vle di ou rekonèt mwen pou sa. M pa konnen, m pa rekonèt ou an swa. Men m rekonèt ou e m vle rive e m ta vle rekonèt ou. Il est vrai ke m pa rekonèt ou de tout ou menm an swa. Men se an dyalòg ke m ap fini pa rekonèt ou. Ok, men sa w vle m fè pou ou menm? Bon, m vrèman distrè de ou menm. Mwen ta renmen pou ta nan vi m. Dezole, paske m byen konn kiyès ou ye. M konnen w gen mennaj nan zòn nan. Ki mennaj nan zòn nan? Ekout, m pa vle w mete m nan zigzani nan zòn nan. Dayè m se yon moun m trè apa. M toujou pou kont mwen, ok? Il est vrai, pa mete sou, baze sou moun ke m gen mennaj, ke se, non, se pa sa, se pa sa ki enpòtan. Se ke mwen renmen w, ke mwen ta renmen ke w antre nan vi m. M ta renmen genyen w. Non, ou p ap ka genyen. Konsèy m te ka ba w, rete avèk mennaj ou. Pa fè sa, pa fè sa. Dezole. Cheri. Bye bye. Cheri, fòk nou wè wi. Ok? Dakò. Kèt men, fòk m bon sou manzè kanmenm wi. Jan ye a la konsa w pran lari a? Ah, sa w di la pitit, kite m gade kò m non pitit. Ah, ah, de sa. Kapab ou menm, ou pran lari a sa. Pou sa m te pa pou m te mete m te gen l? Tèt chaje. Tout bagay se pakèt bagay li ye pou nou. Oh, oh. Poutèt ou pa konn mete l lan ou menm. M pa t ap janm pran lari a konsa. Bon, bay tifi a vag tande. Non, men fanm kouri dèyè l pou pran lari a. Enben, li k pou te konnen pou l pa mete l, li mete l. Pa konnen l fè cho. Oh, ou nan ete vre m bliye. Ou genlè pa t konn sa. Dènyèman la medam, m t ap pale a manman m sou jan l te pale avè nou avan yè a. Li di m e pa anyen non, e blag li t ap bay avè nou. Blag sa te resi. Blag? Enben, sa vle di nou te gentan fache la, n pa konn kiyès ki manman m? Oh, bon, konsa l ap fè bri sou nou, se tou nòmal pou n fache. Ou pa t wè rega manman w? Mwen menm franchman. Bon moun konsa li ye, blag l ap bay. Nou pa bezwen. Blag l ap bay? Bon, men John ki fè m vin la, mwen menm se pa John m pa t ap vin la ankò, mwen poutèt sa manman w te fè. Si nou konn ki sijè manman m abòde avè m avan yè. Menm sijè nou t ap pale avè m nan wi. Sijè, ki sijè? Nou te pale plizyè bagay. Sijè nou t ap pale de bagay mennaj la. Sa l di w menm? Nan lè l ap pale ou fòk m gon mennaj m pa ka rete konsa. Ah. Ah men manman w wè sa tou? Ah. Sa a bèl. Kòmsi w pa t wè sa tou manm? Lè m t ap di w sa, sa w te panse? E rayi m te rayi l. M pa di sa, m pa di sa, men m wè tout moun yon sèl bagay y ap plede di. E bagay sa pa nan tèt mwen vre. Non men fò w fè l, ou vrèman fò pou yon moun. M te di w sa. Ah. E kisa w te di manman w? M di sa poko nan tèt mwen, m ap panse pou li. M ap panse pou li, e sa. Se tèt afè w fin di, lè w fin granmoun. Epi tout si sa mouri. Kote w tande di sa? Yon moun fini li ye wi. Sa li di manti m fè? Lè w fin granmoun kiyès ki pral ranmase w, ki pral retire w nan sesi w kay manman w? Y ap retire m kanmenm oh. Kiyès k ap retire w? Ah bon m wè. Men kite figi w fè pli ebyen lè sa w ap chèche yon nèg. Nou p ap rekòmanse nan kòm ankò. Men sa w deside menm. Bon ou konnen sa m deside. Bon timoun m poko wè moun nan nou kole la pou m pran. Ki moun ba? Poko chèche pou chèche l. An e fi k chèche gason? Enben nou toulède a la rechèch m pa konnen ni fi ni gason. M pa vle l konsa medam. Kòmsi sa ou pa janm gon moun k ap pale avè w? M bouke gen moun k ap pale avè l bon si yo pa nan sans mwen. An. Mwen m pa di w pou pran nenpòt moun, m pa di kòmsi pou kouri, tout moun k ap pale avè w pou kouri, men omwen fò w chwazi yon moun kanmenm. Gon moun k ap fè san w mache kanmenm. John ou ta kite Marie pale ou pa ta pale. pou jan nou pale. Ou pa. Non, men cheri, m toujou di w yon sèl bagay, m toujou di w fò w fè yon chwa, m pa toujou di w sa? Ou wè kounye a menm manmi leve kont ou. Antouka medam, m pa ko wè. M ap panse. Bon, manman w gentan wè w fè twòp tan lakay li. E pa deyò manman m mete m non gade. E pa deyò manman m mete m non mezanmi. Li bezwen retire w lakay li an. Oh oh. Mari pa manke w li menm. Mezanmi. Mari pa konsa, e pa pouse l ap pouse. Men omwen fòk Sachou pran san l. M gen mennaj, li gen mennaj ou menm ou pa gen. Ou wè l fè sans? Sèl ou nan baz lan ki pa gen mennaj. Kijan l fè pa fè sans lan? Sa ka rive m poko gen. Bon toutan n ap pale w de mennaj nou, ou menm menm ou pa janm pale n de mennaj ou, kòman sa ye menm? Bon m pa gen pou m pale de li. Bon nou konnen kiyès m ye deja. Ebyen pwochèn fwa nou p ap pale w de mennaj nou ankò ebyen. Antouka ma chère, mwen m pa di kòmsi pou kouri bagay men omwen fò w fè yon chwa. M p ap okipe nou tande medam. W ap rete kay manman. Tjou nou konnen rezon fè m pa ka gen mennaj la deja. Ou konn sa deja. Ki rezon ki pwòp pou mwen? Sa k pase nan baz la la menm mesye jodi a? Ah, ou konnen papa, kleren k ap bwè monchè. Ah. Wi ka mesye, mesye. Kleren m ap bwè la jodi a, m pa konn anyen non. Ah, pa gen de chwa non monchè. Bon, ou tou sou frekan, w ap frape menn. Ah bon, se Guinness m bwè menm. So, ou konn sa. Ah, misye toujou. Misye tou, misye twò bèl. E gwòg la, papa. Misye toujou ap fè bagay, bagay, bagay nan baz la. Sa nou konn se Guinness m bwè, mesye. Oh, sa. Williamson, w ap yo baz la non, papa. Fò w pa fè sa, wi. Ah, monchè. Nou ba w, nou fou gwòg menm, gade w fè nou wont nan baz la menm. Ah. Konnen, men. Yo. Te konn bwè anpil, wi, men. Te konn demwazèl, men. Mwen te rankontre. Mwen renmen anpil. Lè m te bwè yon fwa, m te fè yon erè. Men chak l ap pale avè m, li toujou, toujou ap repete sa, se alkòl m bwè, bagay sa yo. Ki erè konsa ou te met men sou li? Non, bon, mennaj mwen pa t bezwen met men sou li. Non, si w. Depi m bezwen l ap, li toujou prè pou mwen. Men w di, chonje w di erè. Ya, m te sou bagay sa yo, gen bagay ki te pase m pa t konnen. Depi jou sa a, m oblije chwazi pa bwè ankò e. Ah, men. Se son fanm ke m renmen anpil. Men nou, nou pa. Ya. Wè, wè. Tande papa. Sa pa ka fè pa relax nan baz. Wè. Madanm mwen an dezyèm, gwòg mwen an premye. Sa pa ka fè pa relax men. Non, m plis bwè, m ka bwè ti Guinness bagay sa yo, so, m poze. Ou ka toujou jwenn. Anyen nan sa n ap enskri la a. Salut madame. Non m te gentan konn sa. E sak fè m pa vle l pran pa avè nou an wi. Gad figi yo. On ekip jenn gason nou chita la chak jou sa sèlman n regle? Bwè kleren, pale tenten, tcheke fanm sou yon katye. Sa vle di n pa jwenn anyen pou n regle menm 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 menm. Madame. Anyen n pa jwenn pou n fè ditou ditou antanke jenn gason. Se yon pwoblèm. Gad jan demwazèl dwòl mesye, pa vin manke nou dega la. M pa dwòl, m pa dwòl. Nou rann li 100 souf nan telefòn chak jou pou l ap vin la tout lasent jounen. Sa vle di chak jou l ap vin la pou l ap vin vale kleren ansanm avèk nou. nou. Tcheke fanm. E zanmi nou li ye. Ki mele m se zanmi nou? Ok, li se zanmi nou, mwen m se fanm li. Ann se ann ale. Ou genlè pran Mikey pou esklav. Sa vle di esklav? Mikey pa Pou l pa t esklav, fòk chak jou l t ap vin la, l t ap vin vale tafya ansanm avèk nou, tcheke fanm, pale fanm mal, tcheke jenn ti fanm sou katye a. Kot madanm sa soti menm ki vin manke nou dega la menm? E favè l fò wi. Antouka mwen m ap konseye nou chache lòt bagay pou nou fè. Mikey favè l fò. Paske nou an 2021, jenn gason n pa ka chak jou n chita la pou n ap regle menm bagay la. Ou pa menm bèl menm, Mikey pa menm renmen w menm. Sa w di m nan la sa e bagay ki gade w. Antouka mwen menm m ap desitire sa. Antouka, Mikey bay sa men. Mesye, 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 tande, tande. Gad figi. Mesye, sa w pral di la? Tande, tande, tande sa m ap di w la non. Dayè, nèg la se zanmi nou, se yon frè l ye pou nou. Li gen madanm li, madanm li vin kote nou, madanm nan ap pale avè nou, eseye tande l. Nou pa gen rezon pou nou ta pale mal ansanm avèk madanm nèg la. Paske respè nou gen pou Maki an, se menm respè sa a nou dwe madanm nan, oke? William. So li ka toujou pale. Men joure l ap joure menm. So, M pap joure. Petèt ke gen dwa se, ou konnen fanm Men nou rann li sansib nan telefòn vre, n ap pran miyòk de l chak jou pou l vin la, se pa anyen l ap vin regle la. Madanm Aki talè, cheri, ou pa bezwen pale, nou kapab konprann sa. Avèk letan, ou wè anpil moun chita, se paske n ap viv nan yon peyi ki pa ofri nou anyen. Pafwa, ou konnen w al dè travay, yo fè w fè anpil makak pou yo ba w yon ti travay. Dèfwa yo menm pwopoze w de bagay ki hors de la nature. Gwòg la menn, banm gwòg la. Bondye pa vle. Wi, m konn. Banm bwè gwòg la menn, Si w wè anpil jenn gason pafwa ki kote w pase, k ap bwè gwòg, se akoz de sitiyasyon peyi an. Nèg sa toujou sou literati, toujou ap fè bagay. Mesye, tande, stop. Men gen moun tou, ou konn wè ki chita k ap bwè, men moun nan, li ap panse, li gon pwojè, li gon plan, men l ap tann. yon push pou l kapab reyalize tou sa yo. E m panse ke li ta enpòtan, next time ke si w ap pase wè mesye yo, pale avèk plis Non, men ou menm tou l ap mye pou demago deyò, paske antouraj sa pa bon pou ou. E madanm, Sa pa itil ou anyen. Madanm, se voye w voye w vin mande nou dega isi a la? Retire nèg mwen nan mitan nou. Epi sispann rann li lavi enposib pou mwen, silvouplè. Bon, si w t on bèl fanm menm. Yo! Yo! Madanm a ki tande mesye. Bon, manmzèl byen kanpe, mesye. Oh, bon bagay wi, men. Ay, serye, serye. M apèn fè sa la, m apèn fè sa. Bon, w ap pran sansibilizasyon wi. Envite l nan restoran, w ap envite l la. Sòti avè l aprè restoran la, brother. Plezi gaye. Epi konsa w ap fè madanm Mike ap pale. Ah, madanm Mike pale. Men mesye, nou dwe madan nèg la respè, mesye. E pa kesyon de respè, men l dwe nou respè tou. Fò l konnen ke nou zanmi. Mesye, fò nou toujou, mesye, konsyan de eta nou. Mesye, lòm pa janm konsyan lè l fè yon bagay oubyen lè l nan pozisyon pou l di wi. Mesye, ou wè si nou tout te konn pran konsyans, lè n nan yon pozisyon, nou rekonèt ke kote n ye a pa bon, oubyen nou fè yon betiz, nou rekonèt nou te fè betiz lan, monchè, ou konnen ke bagay yo t ap chanje pou nou. Se toujou preche demen. Non, non, men se serye. Ban m di w, mwen, ou fè yon bagay, ou sipoze rekonèt sa. Men gen anpil moun ki toujou fè l, Se toujou ap preche. Se kòmsi ke li se avoka peche l ankò. Li se pwòp avoka betiz li. Kòman men? Nou konprann, nou konprann, nou konprann sa w di a. Bon m jere ti fanm nan tande papa. Jan manmzèl ap voye foto ban mwen la men. Yo men. Ya men, jan manmzèl ap voye bèl ti foto mwen la men, bagay sa skinny sa men. Yo, ban m fin jere pran fanm nan men. Pita men, pou m si m ka ba l de twa tap men. Yo. Wap fè William soti men. Wap swiv bagay la? Se o. Yo men. Sa w panse? Se men, bagay fò moun respekte moun monchè. Sa ki la Maki? Gen la frè m. Poze men, sa k cho. Mesi. Konnen men. Mesye a pa m ba nou respè nou pa konn sa k pase. Yo men, konn sa k genyen men. Mesye sa n ap fè konsa mesye? Ah monchè. Ou te la lè madanm misye vin la. Madanm bebe n ap afiche la mesye. Madanm mwen vin nan baz la men kisa l fè nou mesye. Yo men. Madanm mwen vin la e pa de bagay li pa di nou. Ou son timoun, rete sou kontwòl madanm ou tande men. Ou pa bezwen vin nan baz nou vin bagay pou fè madanm ou ap vin derespekte nou la nou menm. Oh kòman sa mesye m pa ka konprann, m pa ka konprann sa k pase a. Nou pat konsa nou konn vin la nou chita nap bwè ti kòk nou vin pale ansanm avèl m wè fason n akeyi m nan m pa renmen l e sèl big ki byen akeyi m la mesye. Yo pa An men pa la Williams, William ka esplike w kisa k pase la. Pa di dega madanm ou pa mande nou. M di w se pa dega madanm nèg la manke nou. M vle nou konprann sa mesye an nou sispann avoka betiz nou oubyen sitiyasyon ke nou retwouve nou an. Pafwa, m di nou sa, gen anpil moun ki ap, ki nou retwouve l nan yon sitiyasyon oubyen nan yon pozisyon, moun nan toujou li menm li pè di se sa l ye. Ban m di w, madanm nèg la se nòmal, li ka vin la l wè nou, mesye ap bwè, madanm ou fache. Li di se sa w ap mache fè tou. Nèg yo pa vle kite w reponn. So, m panse ke li lojik, ou ka pale avèk madanm ou, gen moman pou bay madanm ou plis tan, paske lè yon nèg gen yon fanm, ou dwe bay fanm nan tan. Lè w fin bay madanm ou tan, si gen yon ti tan, Ou ka vin nan baz ou fè yon dezèdtan avè nou, aprè sa w al lakay ou men, paske madanm ou li enpòtan ke tout bagay. Nou ap toujou la pou ou, men madanm ou si w pèdi l ou pap jwenn yon fanm konsa ankò. Pa gen patnè m, se ou menm kap byen pale la wi. Yo men. E devan William, si manzè tap pale la. Tan sa men. Èske li pa gen dwa l? Li pa gen dwa pou di sa mesye? Fò respekte nou men. Vin nan baz la vin manke nou. Il est vrai ke nap bwè nap bwè tafya nou men. Men se dwa l mesye, fòk nou ka konprann mwen tou. Talè ou di yon pwopo la, ou di m konsa ke si esklav ke m ye. M panse ke w te patnè m. M panse ke w te patnè m. So, imajine w ta nan plas mwen, epi madanm ou ta parèt, so li wè w nan yon pozisyon li wè w ap bwè gwòg antanke ou te konn pale ansanm avè nou, kòman li t ap reyaji? Ou panse ke li p ap pran nou tout pou menm moun? Ou konnen menn, fi a menn fò w ba l prensip, fò l gen prensip menn. Se ou menm li te jwenn la, li ka pale ansanm avè w, sa vle di jan l konn pale avè w la, nòmal li ka pale avè w. Men nou menm li vini lap mande li pa wè w la, li sifi ke nou ban nou respè nou. Il est vrai ke nap bwè gwòg men nou pa yon vagabon, nou pa yon dejwe pou sa. Li pran nou mal menn. Mikey, pale a madanm ou menn. Pale a madanm ou gen kèlke bagay menn pou met prensip sou li menn, pou l pa fè yo menn. M ka konprann ou. A konprann pa ka konprann ou, men oh! Ale, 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 ale. Yo. Fanm nan di m pli ta wi. Fanm nan di cheri. Tout bagay ok. Ban m montre w papa, on ti grenn apèn. Talè papa, talè. Bon, men nèg yo te gen bon la, mesye. Te gen bon la. Ban m di w, ban m di w, ban m fon kou, ban m fon kou. Bon, te gen bon la, n ap sere, mesye. Kote n pa vle pran respè a nan men m, nou te ka ban m sa, mesye. Madanm ou di kwa, nou ka. E bagay sa non, men ban m montre w papa. Mesye, kò nou. Afè bagay madanm nan, fò n jere sa tou. Non, m ap klase, m ap klase, nou konprann? Mesye, manmzèl ap tcheke m pita. M ap prepare m ba manmzèl tèt bout tab la. Tande, tande, bro. M ap tou pase. M ap jere w, bro. M ap jere w, Kite nèg la pale, ba l yon mosyon, ba l yon mosyon. Yo. Wè, men. Gade, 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 gade. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Wè, wè. Oh, bagay serye, bagay serye. Bagay serye, Anpil tap, non, non, m pral fè spò, m pral fè kèlke jip. Pita m ap ba l anpil tap, lè m fini, m ap tou file w nimewo an. Tande misye, men. Non, m pa, Yo, men. M ap jere nou kounya. Ban m di w, ban m di w. Sa, sa bon. Ban m di w, ban m di w. Kote w jwenn a ti machandiz sa, mesye? Nou menm nou pa t resevwa nan baz sa la ankò, men. Ah, mesi. Mwen m pa t baz ou ankò. Antoulèka menm, fò w pale madanm ou menm. Madanm ou dwòl. M pa gen pwoblèm. Fò w pale madanm ou. Ilèvrè m ka, mwen bay, patnè nou ye, men fò w pale avè l. Pitit ri a tèlman banm. Depi m rive lakay mwen, m santi m tris e ri, m santi m ta ri sa swa. M pa konn sa. E mwen menm pitit, depi wè m bezwen ri, se bagay sa m al gade. Ou bagay sa swa funny. Kote w jwenn avèk ri sa? Sa m konnen. Bonswa medam, kòman nou ye? Bonswa manmi Sasou. Nou anfòm? Nou anfòm, e ou menm? Ou si ke nou anfòm? Wi. Bon, m pa remake nou ditou, m pa wè nou vin lakay la. Bon, nou toujou ale, wi, men lè n ale n pa jwenn ou, nou di w pa, yo, Sasou di nou ou pa la. Mwen toujou pa la, m gen kèk bagay m ap regle semèn sa yo la, m ti jan priz. Ok. Nou anfòm? Wi. Wi. Ou si? Oh. Depi lotrejou lè m te pale yon ti jan avè w la, m wè w pran li yon ti jan dwòl, ou pa vini. Non, nou pa t fache non. Bon, nou abitye avè w, nou pa ka fache. Ah, ok, eskize m, m konnen. Bon, nou toujou al lakay ou an, sof ke lè nou ale, nou pa rete. Ah, ok, sa fè m plezi. Ok. Bon, yon ti kesyon m ta renmen poze nou. Pa di ke li yon ti jan anbarasan. Bon, nou pa ka gentan di sa san ke ou pa poze nou. Èske pitit fi m nan konn pale avè nou de vi l konsa? Èske li pa di nou l gon moun? Li pa janm pale de sa? Apa nou ri? Non. Non, e pa pou anyen m ri, non. Li pa janm pale nou de sa. Sasou, pou être franc, Sasou konn pale avè nou, men m pa konnen lè w di nou si l pa di nou si l gon moun, èske se de mennaj? Wi, paske imajine w, li pa janm prezante m yon moun. M pale avèk li, wi. Men manmi, li pa ka prezante w paske Sasou poko gen mennaj. E nou k zanmi depi nou di m ap kwè nou. Non, serye, li poko gen mennaj. Men m ta renmen fè yon bon chwa, e pa yon move chwa men, ou konprann. Timoun nan pral fini gradye epi fòk li fè vi l tou, ou konprann? Wi, m konprann sa w di an. Nou pale ansanm avèk li, men li poko. Ou konn pitit ou jalouz anpil. Pwoblèm jalouzi. Bon, sa je le sais. Nou pa bezwen di m sa ankò. Sa se pa jalouzi, akoz de jalouzi, bon, sa vin fè ke li pè. Men mwen pè. Li pran jalouzi sa kot papa l. Mwen, m pa konsa. M pa care. Bon. Ah, papa l e konsa papa l ye? Ya, depi w twò jalouz, w ap mouri. Èske w konprann? Wi, menm nou menm nou toujou di l sa tou. Nou toujou di l sa. Paske mwen menm, si m te jalouz, m pa t ap fè tout tan a papa jiskaske papa l mouri nan men m. Ok, men, pa konnen men Sasou li menm, sa, Sasou m pa wè kòman nou pral fè konvenk Sasou pou l gon mennaj non la. Bon, m ap priye Bondye sou sa m konnen. Men nou menm nou toujou pale de sa avè l, nou wè li pa enterese. Li pa enterese. Paske, sitou nan moman ke n ap viv la la, nèg yo tèlman blofè. Se sa l di nou. Pou jwenn yon bon grenn li difisil, men m ap priye sou sa. Bondye ap fè l jwenn yon bagay kanmenm. Wi, m espere sa. Nou swete sa paske. Chak moun gen yon moun nan kabare selès la. Wi, m swete sa. Se si. Men medam, m p ap tèlman rete non. M gen kèk bagay m ap regle la. M byen kontan m te wè nou. M espere ke m wè nou ankò. M ap tann nou wi. Ebyen oke, manmi Sasou. Dakò cheri, dakò. Dakò. W a salye Sasou pou nou. Oke bobo. Dakò. Dakò. Bon koze. Sa konnen, konnen ap bat li vin bat vant lan. Mezanmi. Ap di Sasou nan manti avè l. Men Sasou, si Sasou te gen mennaj jan l alèz a manman l, li t ap di l sa, madanm nan k vin poze kesyon pou granmèsi pitit. Pa okipe l. Li vini pou l ka vin fè n desepsyon menm jan li te mete n deyò lakay li. Bon, ou menm ou kwè w te di l ou pa fache? Mwen m te gentan ta pral di l ou fache, men lè w di l pa fache a, m ranje kò m. Jan li te mete nou deyò a pou n pa t fache? Bon, w di l ou pa fache. Ebyen nou demontre l nou pa fache, men nou fache, men nou toujou al met. Mwen m t ap di l sa. Sa m t ap di l la? M ta pral di l sa, si w pa t di, gentan kouri di l ou pa fache, m t ap di l a jan w te pale avè nou an, nou pa t kontan. Nou reziye nou n al lòt bò a, men pou manman li, m al mete nou deyò, nou demontre l nou pa fache di l. Epi nou byen ale, n ale chak lè nou konnen l pa la. Ayayay. Yo, sa gen menm Lady, Lady. Talè, kiyès w ap rele Lady a? Ou menm menm. Talè, ou genlè pa byen nan tèt oubyen? Ou menm ki pa byen wè menm. Oh non, ou pa byen wè. Hein? Gade moun w ap rele a. M pa byen wè chè, ou wè m malad nan zye? Sûrement. Hein? Sûrement. Sa k fè di sa w di a? Yo, m toujou wè w nan zòn nan ba w fon kip zizi ba yo. Tankou nou menm, nou pa gen travay pou n fè nan zòn nan la? Bon, e travay sa n ap fè, chè? Ou genlè pa wè se yon pleyèt la? Talè, ou pa byen nan tèt? Chè, yon pleyèt la, wi. Bon, kote m pran la? Yo, m bezwen flanbe lanmou, sa k pase? Talè. Ouh, je ris pour toi. Yo, m bezwen. Oh, pa oze w. Sa k pase? Ou serye? Mwen wè w ap fon kip zizi, w ap fè stil bagay, sa k pase? Ou genlè wè kiyès ki kanpe devan w la? Ouh, chèche yon travay pou fè tande, l ap pi bon pou ou, c'est sûr. Vali a sòf la, mande. Ey, m pa konprann ou menm. Sa pase pou moun nan sa la menm? Sa w gen la ou menm? Yo, m ap pran tande ou menm.